Se pa sou baz rezilta l ap fèt, zanmi. Bon, lenvès c'est aussi vrai. Ou kapab mande poukisa yo kenbe ansyen lòt minis yo. Se pa rezilta. Ok? Se pa sou baz rezilta. Se rezilta, ben, tout gouvènman ta prale nèt. Sanble ekip sa a fè jistis pou Jovenel Moïse la genlè pa twòp enterese w. Pa ka di w anyen nan sa non, frè m. Pase chak moun ou wè k ap fè yon pa pou ta kapab fè limyè otou de kesyon an, se kòmsi yo konsidere l kòm un coup de pied dans l'eau. Yo pa bay sa l fè a regle anyen pou yo. Ou konprann sa m di w la? E m panse ke pou jovenelis yo, Jean Claude Joseph, Claude Joseph, se meyè pyon. Wi, wi. Donk, fòmasyon gouvènman sa, genlè yo ekate tout. Wi, non, men, e pa san, sitwayen, se pa san rezon ki fè Mèt André Michel di w, bagay la plizoumwen ekilibre. Ekilibre. Konprann? Donk, sa vle di. Apeze. Wi, apeze. Apeze, se sa. Donk, pa gen twòp pwoblèm. E 3 ajans ki prezante foto Michel la nan seremoni an, misye tou souriyan. E ajans lan? Non, foto a. Foto a. E foto ajans lan ki souriyan? Gazèt. Donk, jan w sot di an, satisfaksyon total kapital, paske m ap tande, m ap gade Mèt Michel k ap niche bouch li. Ou wè Mèt Michel ap niche bouch li, bagay la kòrèk, sanble gen bagay ki kòrèk. Sektè demokratik e popilè, nou se siyatè akò 11 septanm 2021. Tout moun konnen sektè demokratik e popilè, nou pa janm jwe jwèt anba tab. Mizè lòt fè Mèt Michel wi, konprann li sou bout E nou te di, depi nou patisipe nan yon gouvèneman, n ap asime l e n ap di popilasyon an, paske nou p ap fè pèp la sa, pou nou nan yon gouvènman, n ap kache ki nou pa dakò. Sa fè lontan ke siyatè akò 11 septanm yo ap egzije yon nouvo gouvèneman. Paske nan akò sa a, li di trè klèman fòk genyen yon nouvo gouvènman. Nouvo gouvènman sa a, se li menm pou mete sekirite nan peyi a, se pou akonpaye lapolis, se li menm ki pou kreye kondisyon pou dosye lajistis yo avanse, Petro Caribe, masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, prizonye politik. Se li menm ki pou kreye kondisyon pou gon bon jan konsèy elektoral ki monte nan peyi a, gon asanble konstitiyan, fòk genyen asanble konstitiyan, fòk genyen ògàn de kontwòl ki monte. Se la responsabilité de ce gouvernement. Nan gouvènman sa a, jan tout moun kapab konstate li, m kapab di se yon gouvèneman ki plizoumwen ekilibre, paske sektè demokratik la te goumen pou yon gouvènman ekilibre, yon sektè pa t kontwole. Ok, yo di m. Pa vle se bliye l bliye. Pa bliye. On moun k al bat ou mouri pou peyi sa a fèk gade w. Kounye a m ta renmen wè pil madigra k te nan lari etsetera yo t ap fè yo fè makak ap vale gaz lakrimojèn sa k mouri mari k kite timoun òfelen nan men madanm etsetera. M ta renmen wè yo. M ta renmen wè yo. Bon. Sa vle di ke Mèt Michel konfòtab. Li konfòtab. Menm si se Martelly k ap mennen tout bagay. Men Mèt Michel konfòtab. Men sa se Jovenel la ki te pwoblèm nan. Finalman se Jovenel la ki te pwoblèm. Paske Dib te patwon Jovenel. Dib, patwon Cassy, patwon madanm nan, patwon sè Mèt Michel la. Epi Dib te menm patwon. Dib menm menm se te patwon Jovenel tou. Men poukisa pat fè yo chita ansanm? Sa vle di ke pwoblèm nan, se pat moun ki tap frekante Jovenel yo, moun ki te bò Jovenel yo, se te Jovenel. Se te Jovenel ki pwoblèm. Ou konprann? Bon, li pa la ankò. Grann mwen gon bagay li toujou renmen di, wa kite sòt. Pa la ankò. Oh wi, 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 n ap kite n anpè. Enhen, yo di mwen, Rico, afè sosyal la, se yon kad nan ministè afè sosyal. Ok. Epi, bon enfòmasyon, n ap bay li o kondisyonèl, piske nou poko genyen lèt lan, men yo di n genyen an konsèy dè minis, desizyon ki pran pou chanje Lionel Valbrun kòm sekretè jeneral Palè Nasyonal. Se posib pou se Mèt Josué Pierre Louis ki al okipe fonksyon sa. Li te deja sekretè jeneral konsèy minis yo. Donk, koulye a, li pral sekretè jeneral laprezidans. Laprezidans. Les deux à la fois, non? Bon, m pa konnen, y ap ranplase l, y ap mete yon lòt moun. Ou mèt ka repwoche doktè a de sa w vle repwoche l. Men doktè a trè entèlijan. Depi wè doktè a te pran kad sa yo lan toure bò kote l. Tankou Mèt Josué Pierre Louis. Kèlkeswa sa w genyen pou repwoche frè sa yo, men se yon fanmi ki bay yon, se yon pil entèlektyèl. Lè w wè l pran kouzen m, Saturné, e lè m di kouzen m nan, m poko janm chita avè l depi lè l nan pòs la non. E li sò, se fanmi an ki sòti nan Fwontwen. Saturné, yon entèlektyèl de Bèlo, yon bèl tèt, byen fòme, ou wè doktè a mete l nan mitan Mèt Pyè Lwi avèk Saturné. Tout moun ki konn doktè a t ap fè panach yo a fèk gade nou. Donk ou di mwen, y a pral bay ti granmoun nan yon ti bourad, yon ti sakad, pou yo kapab mete Josué Pierre Louis. Ah, wi, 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 se sa m aprann. Ok. Y ap travay sou sa la? Wi, wi. Ah bon, ben se sa, mande m kiyès ki prezidan. Bon, m pa konnen. Kote m mete? Kote prezidan an? Kiyès? Prezidan Mecène. Mecène. Yo te lage l lontan. Yo lage l lontan. Ou pa wè Mèt Michel ou te wè yè? Ou te wè Mèt Mecène? E yo pa menm envite l nan seremoni an menm? Nan seremoni an? Ah, Mèt Mecène, se de l'histoire ancienne. Se de l'histoire ancienne, mèt la. Non, la prezidans. On nèg se fè efò pou pa mouri pou peyi sa. Sa sèlman m di w. Pran anpil prekosyon pou pa al mouri pou peyi sa. Ok? Se te yon prezidan senbolik, li pa t reyèl. Senbolik. Sa fè l pa t la. Men ki gen anpil konsekans sou sante ekonomik li tou, wi. Paske gen anpil ti bagay li te genyen an tèm davantaj eksetera kòm jij, li pèdi yo. Li pèdi yo. M pa konnen si Mèt Michel ap fè yon kout kreyon, yon kout mal taye akote la pou ba l yon sipò pou l kenbe. Men yo lage, yo lage mèt la. Ala pwoblèm. Dans le panier de l'oubli. Yo ka, bon, ou pa janm konnen ka gon pòs. Èske l pa ka. Ka kreye yon bagay pou li? Wi, gon anbasadè. An tèm de rekonpans? Wi. Ebyen ok, ann swiv. Wi. Paske siksè egal sakrifis. Se pa wout pou retrèt li ta pral fè, konbyen tan li genyen nan ki laj li, epi konbyen tan li genyen nan fonksyon piblik la? Pa nan bagay, pa gen lalwa, pa gen konstitisyon. Pa gen retrèt. Nou pa nan anyen la, non, nou gaye nèt, nèt, nèt. Dezyèm lendi, dezyèm lendi janvye 2022. M pa kwè yo di m gen 80 lane, kominis, 80 lane li gen. Ou konn kouman, ou, se jwèt makou a Mimi k t ap jwe la, wi. E Ariel bon sou yo. Ariel bon sou yo, sa fè teknisyen k bò Ariel yo, fò nèg respekte yo. On prend le pouvoir avec des voyous. On prend le pouvoir avec des chimères. On prend le pouvoir avec des va-nu-pieds. Mais on dirige avec les cadres, on dirige avec les compétences. Mwen, depi m wè yon nèg se konpetan w yo met konpetan bò kote w pou dirije, m apresye sa anpil wi. M apresye sa anpil. Donk, jwèt ki t ap jwe la a, e papa tou nèg gèlè papa aktè nan fim nan. Men aktè fim nan se doktè Ariel. Doktè Ariel. Papa tounen si l pa lach, li bon nan fim nan wi. Si l pa lach li bon nan fim nan. Kòman sa? Daprè w menm, lè tout nèg yo te machin bloke Dèlma etsetera pou te desann nan palman an, e te pou granmesi? Youri Latortue t ap sipòte l wi. Se yon lachte wi. L al koute Babekyou k ap chante kout zam anba a. W a pral fè yon bagay konsa. Ou wè jan bagay la ye. Ou wè jan bagay la ye. Rele Babekyou, antann ou avè l. Okontrè, li t ap gen plis enterè pou l rele Babekyou pou l te antann li. Paske Babekyou pa twò alèz avèk Doktè Ariel Henry. Se di Babekyou, se nan kan w lan, nan batay ou a. Lè m te di yo sa la, yo pa t tande. M te di yo kèlkeswa akò n ap fè, antant n ap jwenn, fò nou, fò n pale avèk ti mesye ki gen zam nan men yo. E nan men yo peyi a ye. Yo te panse e blag m t ap bay. Si l te rele Babekyou, di Babekyou frèt anba a pou li. Li desann anba, yo ba l echap la. Depi Babekyou frèt, e Babekyou ki ta dwe pi gwo antrav la avèk krache dife, paske se nan anviwònman yo palè a ye, epi l fè yon pote boure sou palè a. Se negosye yo ta pral negosye avè l wi. Li prezidan nèt wi. Se dènye kout lachte sa k fè li pèdi batay la wi. Li t ap prezidan nèt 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 wi. Kounye a tout bagay t ap, ou t ap pa, tout sa k t ap fèt la ou t ap di, ou t ap jwenn avèk doktè Ariel, ou t ap jwenn avèk prezidan Lambert. Èske w konprann sa mwen di w la? Donk l al pran nan kraponnay li pa ale, epi l pa pote boure. Se pote boure nèt pou l te pote boure nèt. Ou pa bezwen al fè l kounye a non, se two ta wi, gen timing nan politik mentnan. E lòt posiblite li. Donk kounye a, doktè Ariel Henry, li pran yon bann kad, yon bann entèlektyèl, yon savwa rafine, li mete yo bò kote l, tankou Josué Pierre Louis, e de Mèt Saturné, li mete yo, epi nèg y ap ekri, y ap bagay, epi e ofiramezi y ap pran teren, ofiramezi y ap pran teren, y ap pran teren, y ap pran teren, enben, bliw. Oh, oh. Y ap pran teren. Yo pran teren la. Jiskaske yo fè gòl. Ok. E pa doktè Henry pou n felisite non, se nèg ki bò kote l yo pou n felisite. E ka li menm tou, se yon bon tèt li ye tou. Alò, bon, kèlswa pwoblèm ou gen avèk Mèt Michel? Bon, mesye, trè antre nou. Kèlswa pwoblèm yon nèg ta gen ak Mèt Michel, Mèt Michel e bon entèlijan? E bon entèlijan Mèt Michel ye? L ap byen batay. Kòm li l ap pase tout vi l nan opozisyon, l ap pase tout vi l ap vale vann sann kawoutchou. L ap pase tout vi l dèyè yon barikad. Li kite enbesil yo, lòt moun ki kite ti enbesil yo dèyè barikad la, di yo se avni yo, yo menm ret tann avni yo dèyè barikad la. Se, si barikad nou se avni nou, rete, rete Nadim te di nou sa. Nan 5 an n ap fè kansè, pa gen okenn moun k ap voye men ba nou. Epi pifò fin mouri tou, poud kawotchou pete fyèl yo, gen k TB tou. Gen k TB, epi barikad yo se avni. On nèg di m barikad mwen se avni m, epi l pa met madanm li bò kote m dèyè barikad la. On nèg konn barikad la se avni m, epi l pa voye pitit li, fè pitit li sot Kanada, Nouyòk, vin bò barikad la ban nou kout men, paske se avni nou. Sa vle di, avni, pou nèg isit konn avni k ap bon pou lajenès, epi se lajenès yo t ap bay li. Se mwen k konnen edikasyon se avni w, ou kwè sa m fè? M frape pòt inivèsite pou m voye jèn nan inivèsite. Kouman barikad la se avni w la? Barikad la, poud kawotchou a, se li pral voye w al wè pè yo pi bonè. Depi w fè kansè la, yo lage w yon kote epi sa fini. Barikad pa ka avni w nèg bèt la. Ann vanse. Nèg yo ap di w se t on slogan. Se t on slogan. Mèt André Michel entelijan nan sans ayisyen. Wè, entelijan, entelijan. Entelijan, nèg la entelijan. Bravo Doktè Ariel Henry. Ou mete nèg, nèg bò kote w, nèg kapab. Ou konprann? Alò, si Mèt Michel pa t wè Ariel Henry ap make pyon, li ta pral pou tèt l ale? Li ta prale? Oh oh. Bò kote lafòs. Ah pa gen koze mèt la. Bò kote lafòs. Gen nèg ki fè tout vi yo nan opozisyon, yo nan opozisyon yè, yo nan opozisyon jodi a, demen y ap nan, men kilè pou pran souf? On lè fò w sot nan opozisyon mèt la. Tankou pwofesè filozofi a, li nan etènèl opozisyon. Chak bagay la nan opozisyon. Donk kounye a la, si. Men kounye a, yo, èske gwoup pa l la jwenn on kichòy? Kiyès? E alye pwofesè filozofi a. Se pa nan Montana li ye? Li pa gen nan moun li k minis? Non men li Montana non? Montana. E Montana li ye? Enben li jwenn on. Kote li jwenn nan? Li pa, an li pral nan lari ankò li menm? Bon sa ka rive. Rete. Oh oh. Sa ka rive. An pwofesè pa jwenn anyen? Pwofesè a te antann li avèk Nesmy. Li te antann li a Nesmy wi. Bon. Non lè l te la, lè Nesmy te la. Wi, lè Nesmy te la. Di pwofesè a ret tann paske Rony Timothée anonse gon lòt ti bagay k ap fèt. Ap gen Jean Mona ladann, lòt moun. Jean Mona. Lè sa w pral, w ap la. Konbyen moun k ap sou tèt Jean Mona? M ap di Jean Mona pran pwofesè. Ki jan w fè konnen Jean Mona t ap kite w sou tèt li? Ah, ta gon bagay k ap fèt la, m ta pral kite nèg sa sou tèt li. Ki jan w t ap kite? Ou genlè fou. Ou ta pral sou tèt m avè l? Oh, m ap goumen a nèg yo mèt la. W ap batay. Goumen avè l. E mwen pèp la. Mèt la. Bon, ok. Pwoblèm pi rèd wi. M ta prefere kanpe channmas la. Pi rèd wi. Tande, bon, m ta prefere kanpe channmas la. M di tout moun Bòb yo pote boure. Nou konte yo, ale. Ni moun Jean Mona yo vin pote boure. Nou konte yo, n ale. Ou pa wè live Jean Mona, ou pa wè live pa m nan? Ou fou mèt la, m ta pral kite nèg sa yo devan m. Ou genlè malad. E m avè l, m avè l pi ansyen pa m. Mwen pèp la ap bay yon bagay. M avè l pi ansyen. M avè l pi ansyen. Wi, ansyen, men li pa pi popilè pase m. Ansyen, wi. Men se mwen pèp la. Se pou èt popilè mèt la, e mwen pèp la kwè. E se mwen tou ki fon seri de bagay pèp la wè èv mwen. E sou èv mwen pèp la pral jije m. Ou konprann? Degaje nou mesye, fè sa n ap fè a, paske si gon yon dènyè kout gidon k ap bay, pou nou bay li, pou nou konn sa k ap fèt. Nou kapab atann nou petèt nan jou yo la, premye minis lan kapab al nan palè nasyonal, paske si l rive chanje sekretè li, kapab gen biwo li, san pwoblèm. Teren vid. Ok. Minis anviwònman an, James Cadet retounen.